Bonjou, bonswa la famiy, kominote Top 25 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. Nan kad konnen zòn rekile komin Sen Lwi di Nò yo, ebyen, nou te twouve nou nan zòn Barlatye, nan twazyèm seksyon Sen Lwi di Nò. E la nou kòmanse depi nan kalèy la, gen moun ki rele nan dig la, ansanm avè m te genyen manadjè Billy ke w ap gade la. E nou te kòmanse nan zòn nan Sentòd, kote moun yo abitye vin benyen, dlo a toujou bèl nan espas sila. E ke w ap gade la, se bèl dlo, bèl peyizaj, tèt mòn yo, yo anfòm. Tande non, pran ti poz nan videyo a pou tande m k ap pale w de VIP Bar and Barber. Depi ou nan zòn Ansafolè, kèlkeswa nan depatman w sòti a, depi ou rive Ansafolè, ou bezwen enjoy ou, ale nan VIP Bar and Barber. Vin pran ti plezi w avèk tout sekirite, e bwè ti byè w, bwè ti Guinness ou, e pwochènman la, nou pral gen VIP Bar restoran, kote w ap jwenn manje pou manje. E pandan w anndan la, epi tou antre nan barber a, pou al pran bèl tchas ou, bèl koup ou nan VIP. Se Ansafolè, anfas plas la, se la VIP loje. Ebyen, sipòte VIP, se sipòte Top 20 Info News, paske VIP se sponsor ofisyèl Top 20 Info News. An nou tounen nan sijè prensipal nou ki se pase nan dig la pou ale Barlatye. La, lè m pale de dig la, se nan kalay la. E se la, nou nan zòn sa, dlo a byen bèl, m te anvi benyen, men m pa t benyen. Nou pa t benyen, men nou t ap kontanple dlo a, kontanple zòn nan, e gade kòman tèt mòn nan li menm, li vèt, sa se bò chemen Ligranj lan. La, nou vire sou bò nan fon an, epi sa w tande a, la n ap rantre anndan Barlatye. E n ap rantre anndan Barlatye, nou te kòmanse ap kwaze avèk kèk moun nan zòn nan. Ebyen, n ap avanse pou n al rive anndan Barlatye kote ki genyen kay yo. La nou nan kafou legliz Batis Mont des Oliviers a, se la nou ye. Ebyen, n ap rantre Balatye. Pandan ke n ap antre Balatye, nou p ap bliye salye la fanmi Etienne, tankou Fritzley Etienne, Faniel Etienne, la madame Etienne, e se moun andedan. La fanmi Bilzon osi, Emmanuel Bilzon di Rockstar, la nou ap rantre, si kafou sa m sot ap montre la, ou ka pase ladan, ou ale nan legliz katolik la. La, n ap gade gen twotwa, gen kanivo ki te gentan ap fèt Barlatye, ebyen, pwojè sa, li pa t yon pwojè Leta, se te dyaspora nan zòn nan, avèk kontribisyon lòt moun nan zòn nan ki ta pral kòmanse travay sila, men malerezman, li kanpe. Espas sa, se yon espas kote lè lapui dlo te koupe li, ebyen, moun zòn nan, yo te kontribye ansanm avèk dyaspora zòn nan pou te pote yon veritab solisyon nan espas sa la, pou yo te kapab pase nòmalman. Se konsa, e sa ye, nou t ap avanse, nou te rive nan zòn lakay, m di Danès, se afè pa nou, e mesye a te chita avèk yon ekip, e nèg, tout nèg sa yo se afè pa m, nèg yo te kontan wè m pou te di, a Top 20, nou kontan wè ke w rive Barlatye, paske nou te kòmanse ap fè jalouzi. Jean Marc, afè pa m, la kafou sa se kafou pou antre lakay madam Etienne. Hein? Ok, e la, nou nan zòn lakay Rochma, e nou pral anfas lakay Manno Bilizon, e nan kafou sa, ou ka tou fè wout pou al lakay Rochma tou. Se yon bèl zòn. La, se gran kafou, gran wout la, pou ale Grasèt. Men lè w fè konsa, ou ka ale lakay Rochma, lakay Zomò, wout sa mennen w tout kote. Ebyen, nou t ap avanse pou n te kapab rive devan lakay Lèlè, nan gran kafou sa, espas sa, se kote matant mwen konn ap vann, se byen Nadilia Sylvestre, se grand sè manman mwen, e moun sa, e moun zòn sa ke l ye, men manman m pa moun zòn sa, manman m se moun Degranj, men gran papa m te fè li nan zòn Barlatye. E la, se yon sinema ki nan zòn nan, e lakay Pitit Abouzi, e se La Paloma, Yon ciné-foot, se yo bay match, yo bay feyton. Gran espas sa, se kote moun Balatye toujou ap vann ti afè yo. E yon gran kafou sa, se la yo konn ap vann. E pa bliye matant mwen toujou konn ap vann nan kafou a, men jodi a li pa la. Si li te la, m t ap montre nou bèl matant mwen, e ki toujou nan zòn sila. E miray sa, n ap gade la, se lakay Fritzler Etienne. E malè gentan kouri lè midi, kote kamyon ap pral mete. Bon, tout moun Balatye te kontan, yo te kontan wè m ansanm avèk manadjè a. Manadjè a ap kale kò l, se ti mouchwa Ayiti. Epi nou te fon kout pye anndan e kote Lèlè a. Ou al wè nou fon kout pye anndan kote Lèlè a pou n al gade travay Lèlè ap fè anndan. Lè m pale de Lèlè, nou pale de Fritzler Etienne. Se, waw, anndan kote mesye a, nou konnen l toujou fè bal, fè DJ anndan espas la, ebyen l ap restore li yon fason pou bagay yo ka pi byen fèt. Ebyen, nou te kite lakay Fritzler, kounye a n ap pran wout pou n al pase, pou n ale Grasèt. E nan zòn sa, gen kay tant Anid, yè nou te fon ti pale avè l, e lafanmi li yo, anpil respè. E nou vle salye Belizaire tou. Belizaire, pa gen jalouzi, se afè pa m. La m pase m al nan jaden Manno Bilzon, nan kafou sa n sot wè a. La se pou n ale Grasèt, lakay, n ap pral pase devan lakay madam Anid, se tant Anid. E se sa. E se nan zòn sa l rete, nou te fon ti pale avè l tou. Ok. La, nou gen Bilzon, Bilzon te nan zòn nan. E malgre nou pa t vle rete sou Bilzon paske nou te gen ti pale apa pou nou te fè ansanm avèk tant Anid epi avèk Emmanuel Bilzon di Rockstar. E se sa k fè videyo sa nou genyen pou nou yon lòt videyo ankò. Paske si n mete videyo kote tant Anid avèk Manno Bilzon ap fè ti pale avè nou sou Balatye, ebyen videyo sa t ap twò long. E nan zòn sa, nou Grasèt, nou deja Grasèt, moun ki konnen zòn sa, nou konnen lakay kiyès, m pa raple m non mesye sa yo ankò non. Ebyen nou Grasèt, nou pral nan sous Grasèt la, e nou konnen Balatye ki gen yon istwa e ki rete grave, e si yo t ap ekri istwa jan l ta dwe ye pou peyi Dayiti, ebyen Balatye li menm, li t ap bèl e byen prezan. Nou konnen Balatye li menm, se te yon blan franse ki te rele konsa, e toutalè nou pral montre w miray lakay misye Boutmi yo, ke yo rann kont nou ke ki la. Ebyen, sous dlo sa, se sous dlo ki la depi sou tan lakoloni e ki pa janm seche, ki toujou rete pou moun pran dlo. Mwen menm m konn vin pran dlo ladann, lè m jenn ti gason, m abite Degranj, se nèg Degranj ke m ye. Apre midi, solèy frèt, se pran galon pou vin nan dlo Grasèt paske pa t gen tiyo pou te ba w dlo nan lari an. Ebyen, pou nou fè swit avèk kesyon blan franse Barlati a, nou konnen se Barlati ke li te abite e Fòj, e nou konnen istwa sa yo, e Dede Sapoti, genyen e Jean Philippe Leclerc ke moun yo rele Jean Clair Actuel. Ebyen, piske nou pa fè istwa non, men nou te fon ti pase sou sa yo yon fason pou nou ka di w ke zòn sa yo, yo konekte ansanm, ni Gaspa, yo konekte ansanm, ni Chamwaz osi. Epi, m kite sa pou Emmanuel Bilzon Rockstar ki te fon ti pale avè nou otou de tout e sa yo. Ebyen, n ap avanse pou n tonbe devan dlo e Grasèt la. E se pas dlo sa, lontan depi w rive la, w kòmanse ap retire bay pye. Men nan w antre nan espas kote miray, e bout miray sa yo rete, bout mazi sa yo, e yo ta fè nou konprann se te bout miray lakay Barlatier ki toujou rete nan zòn sila, menm pye bwa pouse sou yo, e li toujou rete e la kòm m te kapab di yon prèv pou te di ke se la menm blan franse sa li menm, Barlatier, te abite e anfas Fòj, se sa? Anfas Fòj, se la misye a te abite. Antouka, ou kap wè moso miray yo ki vin mazi, pyebwa moute sou yo. Ebyen, n ap avanse pou pase dlo a, ki se pas Grasèt la, e pou travèse w ale Fòj, ebyen, se la nou ta pral mete yon bout nan videyo sila. Antouka, Ou konnen aktis yo deja, ou kapab fè yo pou nou, ou kapab pataje, abòne si ou poko fè sa, ankouraje fanmi w, zanmi w abòne avèk tout paj Top 25 Info News yo. Like sa, li fè nou ankouraje pou nou pote videyo pou ou. E pandan w ap like, sonje kite yon ti kòmantè, di nan ki zòn ou ta renmen nou fon pase. E si ou ta solisite yon zòn deja, nou poko pase, ou mèt rete tèt frèt, n ap rive sou ou. Dèfwa nou gen videyo la, men nou poko fini yo, ou di mwen se n ap pran yo youn pa youn, nou pa lage yo ansanm, men ou mèt tann, n ap rive sou zòn ou an. Antouka, mèsi paske w te pran pasyans pou gade videyo sila. Mèsi.